Chers frères et sœurs, amis dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu vous soient multipliées. Non pa nou se Casimir Dunel. W ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou maten oubyen apremidi a, kèlkeswa lè w ap tande a, Fishers of Men. Apremidi sa oubyen maten an, kèlkeswa lè w ye a, mwen ap ta renmen pataje yon senp pawòl ansanm avè w, ki se lapòt. Lapòt. Anpil moun detèmine lapòt. Kisa lapòt ye egzakteman? Paske chak jou ou pase atravè yon pòt, kèlkeswa kote w ap antre. Pòt, an reyalite, bay aksè. Aksè tout kote ou prale. Si w ap antre nan yon kay, kèlkeswa kay w ap antre a, ou pa ka pase nan fetay kay la. Se nan pòt la pou w antre. Se nan pòt la pou w travèse. Kèlkeswa kote ou prale, nan aktivite, w ap antre nan yon biznis kèlkonk, ou sipoze travèse yon pòt. Men, nan moman sa, m vin pwopoze w yon lòt pòt. Pou w al nan syèl, gon pòt pou w pase tou. Atravè Lèzekriti, nan Jan chapitre 10, le vèsè 9, la parole de Dieu nous dit, Jésus lui dit, Je suis la porte, si quelqu'un entre par moi, il sera sauvé. Il entrera et il sortira et il trouvera des pâturages. En d'autres termes, sa vle di, sèl mwayen, inik mwayen pou yon moun al nan syèl, se yon sèl pòt pou pase, se atravè Jezikri e Jezikri sèl. Poukisa m pa oblije mete anpil aksan sou Jezikri e Jezikri sèl? Anpil moun fè erè nan lavi. Yo panse ke ou kapab jwenn le sali atravè lòt pòt. Gen anpil moun ki pase nan pòt relijyon. Ban m di w yon bagay, frè m, sè m k ap tande m. Ou pa ka pase nan pòt relijyon pou al nan syèl. Relijyon pa mennen moun nan syèl. Se yon sèl moun ki mennen moun nan syèl, se Jezikri e Jezikri sèl. La parole de Dieu nous dit, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi et par moi seul. Se yon sèl mwayen pou al nan syèl, se atravè Jezikri. Lapòt relijyon pa ka mennen w nan syèl. Lapòt franmasonri pa ka mennen w nan syèl. Pòt manman Mari pa ka mennen w nan syèl. Pòt, kèlkeswa pòt li a, li pa ka mennen w nan syèl. Se yon sèl pòt ki mennen w nan syèl, se atravè Jezikri. Si w poko travèse pòt sa, mes frères, ma sœur, kèlkeswa moun k ap tande m ki atravè lemond, e m ankouraje w moman sa, travèse pòt sa ki se Jezikri. Remèt Kris lavi w. Si w ta dezire nan ou menm, ou pa ta renmen al brile nan lanfè, ou ta dezire nan ou menm, ou pa ta pase al pase yon etènite malerez, ou sipoze remèt Jezikri lavi w. Li bezwen kè w moman sa. Remèt Jezikri lavi w, se trè fasil. Se menm jan avèk A, B, C. Premyèman, admèt ke w se yon pechè, ou pa merite la gras de Dye. B, believe, kwè se sèl li menm ki kapab ba w le salut. Car parole de Dieu dit, il n'y a de salut en aucun autre par lequel que nous devrions être sauvés, seulement à travers Jésus-Christ et Jésus-Christ seul. C, konfese ak bouch ou ke Jezikri se Senyè e l fidèl e jis pou l padone w, pou l fè w gras. Ann fè ti priyè sa ansanm, si w ta renmen remèt Jezikri lavi w. Si w ta renmen travèse pòt sa. M di m pa ta renmen al nan lanfè, m ta renmen travèse pòt etènite a avèk tout kalm, avèk tout serenite. M vle travèse pòt sa ki se remèt Jezikri lavi m. Ann fè priyè sa. Senyè Jezi, lè nou t ap leve, lè nou t ap grandi, nou te panse gen plizyè pòt yon moun ka al nan syèl, men nou reyalize se yon sèl pòt pou n al nan syèl, se atravè ou menm. Se poutèt sa, moman sa a, o Dye, nou vle remèt lavi nou a ou menm. Nou remèt kè nou a ou menm e ou menm sèl. Pran kè nou. Si gen yon bagay nan lavi nou ki pa t kòrèk, ki pa t fè w plezi, nou mande w padon, nou konfese ak bouch nou, apati de moman sa se ou ki Senyè nou. Fè nou gras, netwaye nou, pirifye nou, santifye nou. Ekri non nou nan kaye syèl la, epi pa janm efase l ankò. Fè nou gras. Mèsi pou pòt sa a. Mèsi dèske w sove m. Mèsi dèske w ban m le salut. Mèsi dèske w fè m tout favè sa a. M pa priye w an kalite moun ki bon, ni moun ki gen merit, men se nan non Pitit ou Jezikri ki te vin mouri pou mwen, ki fè m ap viv, ki fè m pral nan syèl moman sa a. Amèn. Si w te santi mesaj sa a te touche kè w, ou te santi mesaj sa a li valab pou w kapab pataje l avèk d'autres personnes, moun ou konnen poko konn Kris, atravè les médias, atravè le monde, pataje l, subscribe li nan YouTube, like li nan Facebook, epi sa w ka fè tou, voye l nan WhatsApp bay lòt zanmi w, fanmi w, pou w kapab touche kè. Ou pa konn konbyen moun ke mesaj sa kapab touche. E non Bondye kapab glorifye tou. E Bondye p ap manke pa beni w. Gen rekonpans pou moun k ap travay. Ke non Bondye glorifye, ke non egzalte. Se te zanmi pa w, Frè Casimir Dunel, ou t ap tande emisyon pa w, Fishers of Men. E m toujou m di w ankò, s on sèl pòt pou pase, se atravè Jezikri e Jezikri sèl. Ke Bondye beni w. A la pwochèn. Bye.